Pitit gason mwen, kouman ou ye pitit mwen? Mwen anfòm. Ou anfòm? Wi. Ou kote ou ye m pa janm menm? Ah, ou konnen, nèg la. Ah, pitit mwen, anbrase papa w non, anbrase papa w non. Ah, monchè. Bon, gade non pitit gason m nan, ou chonje ti pwovèb m te konn di w nan tan lontan, lontan, lontan. Ou ko chonje ti pwovèb sa yo toujou? Monchè, ou konnen m bliye yo. Ban m yon ti bagay ankò non. Ah, non, si w bezwen yon ti bagay, m ap ba w yon ti bagay kounyela menm. E ou konnen byen, m te konn di w anvan w di mil, se engi, lapawòl pi gwo pase kou, yon afè pa dòmi, kalkilasyon pa gra. Atansyon sou labitasyon, wè sa pa di sa kase fèy kouvri sa rès pawòl pou kè, afè moun m pa fè w. Ou wè w pa wè w tande w pa si yo pa rele w pa reponn sa ba w lavi long. Èske w kwè w chonje sa yo? Monchè o, sa bon wi. Ou ka reprann mwen ankò? Ah, di mwen non, sa pa gen pwoblèm, sa pa gen pwoblèm. Anvan ou di mil, kounye a m ap di l tou piti pou ou. Anvan ou di mil, se en ou di lapawòl pi gran pase. Ou konnen, gon bagay pou fè mwen wi. M gon fi m bezwen rive sou li. Ou konnen w te jèn nan lontan anpil. Koze.